Le professeur est en cours. Il faut que tout le monde soit. Bonjou mèt. Kilè li la misye ap vin lekòl la? Lapli ki te genyen, te gen lapli maten an. Te gen lapli? Antre vin chita, w ap tou ban m leson an. W ap tou ban m devwa a jodi a. Ok. Devwa ke m te bay fè yè a. M panse m te fè. Byenvini nan yon tout nouvèl videyo kote nou gen pou n eseye 5 pi gwo pinisyon ke nou te toujou ap pran lekòl a yon sètèn epòk. Byen si, depi w se elèv ou pa ka pa pase youn ladan yo omwen. Nou vle re-eseye viv menm moman de pinisyon sa yo avèk petèt menm anplè la. Kijan nou te santi nou avan e kòman n ap santi nou kounye a? Anfèt, youn nan premye pinisyon ke yo te konn ban nou lekòl se yo fè nou fè anviwon, gen moun yo fè fè 1000 liy, men nou p ap pran 1000 liy jodi a, n ap pran sèlman 100 liy, epi w ap ekri vwayèl yo an nwa epi konsòn yo an ble, avèk 2 plim diferan. Ou fè 100 liy, 2 plim diferan, vwayèl yo an nwa e konsòn yo an ble. E n ap eseye wè si nou ka fè l, konbyen tan sa ap pran, èske li p ap, èske nou te konn fè pinisyon sa a? Non, m pa t konn jwenn li non, men mwen te nan epòk e nan klas kote ke m te konn jwenn moun ki fè pinisyon sa a. Donk, nou pral eseye. Ann al swiv avè m. Anfèt, mwen avwe ke li di anpil e sa pran plis tan ke sa m te prevwa. Abone ak chanèl la pou ankouraje nou fè plis videyo konsa. Youn nan dezyèm pinisyon ke nou te toujou wè lekòl, byen si, anpil elèv, kiyès ki te konn pase akote de pinisyon sa a, ki se ajenou. Ou an reta, yo mete w ajenou, ou pa konn leson, yo mete w ajenou, ou fè yon dezòd, yo mete w ajenou. E ajenou an rive lakay, paran w ap bat ou, yo mete w ajenou. Anfen, brèf, ajenou se youn nan pinisyon ke nou te souvan wè lekòl. N ap eseye trik sa a e wè konbyen tan egzakteman jodi a si nou te yon elèv, kòman nou t ap ka jere sa. Let's go! Toutakou gen yon ide ki vin nan tèt mwen. E si nou ta ajenou pandan n ap kopye liy nan? Yeah! Pou fè tou le de pinisyon yo an menm tan, a ki nivo sa ap di? Let's try! So, li pa fasil, guys, paske sa fè lontan ke nou pa ajenou, jenou nou sansib. M gen pou m tounen avèk videyo sa ankò, men l ap pi apwopriye paske lè sa m ap tounen nan lekòl. Se pa t fasil ditou, guys. Mwen apèn gen, m te gen 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 50, 51, 52, 53, 54 55, 56, 57, 58, 59 60, 61, 62. Ah, men y a make 38. Oh, merde. Se degoutan. Sonje ke m te chwazi bay ajenou kòm yon pinisyon. M pa chwazi fè ajenou apa. M chwazi pandan ke mwen ajenou an pou m te pwofite fè pinisyon sa ki se kopye liy nan. Ke m fè tou lè de. Reyisi fè tou lè de an menm tan. E ki vin yon double pinisyon ki vin pi di tou, paske non sèlman n ap kopye liy nan avèk de plim diferan, e vwayèl yo an nwa, konsòn yo an ble, men m an menm tan ajenou tou. Se konplike. Se konplike, guys. M ap fè 38. Mwen 38 pou m fè. Youn nan taktik ke m jwenn, guys, se lè yo ba w pinisyon pou ekri tout plim a plizyè koulè, e ou ekri tout sa ki pral a ble yo yon sèl kou, apre sa ou ajoute tout sa ki pral an nwa yon sèl kou oubyen avèk nenpòt lòt koulè. Sonje lè m t ap fè filo, bagay ou pa ta kwè, yo te konn ban m yon pinisyon, yon pwofesè matematik ki te konn ban nou, alò pa mwen, men nou tout nèt, yo te konn ban nou yon pinisyon lè nou swa pa fè egzèsis la oubyen li te menm konn fè resitasyon fòmil matematik pa kè. Lè ou pa konnen li fò ou fè konsa. Ou tann bra w devan konsa e fè yon pakèt tan. E a premyè vi ou gen dwa wè se yon bagay ki fasil, ki pa sanble a pinisyon, men lè ou pral gen 5 minit, 10 minit a 20, 30 minit konsa, ou pral santi ponyèt ou fatige, e se lè a ou pral wè ke se te yon pinisyon enòm paske ou pa ka ni desann li, ni kenbe l, ni leve l anlè. Donk se konsa pou kenbe l. Donk n ap eseye fè sa yon lòt fwa ankò, paske m sonje m te pran pinisyon sa a. Aprè, n ap eseye fè sa yon lòt fwa ankò, epi pou n wè a ki nivo jounen jodi a nou t ap ka sipòte l. Youn nan pinisyon ke nou te konn jwenn ankò, malerezman m pa ka di lontan paske gen lekòl ki toujou kenbe pinisyon sa yo, ki se fwete. Fwete elèv la lè l fè yon dezòd, fwete l lè li pa, pou menm rezon yo, lè ou pa mete w ajenou, yo fwete w. Èske nou t ap ka sipòte pou yon moun ban nou 5 oubyen 10 kout sentiwon nan pla men nou jodi a? Ann al fè eksperyans lan pou n wè kòman elèv ki te konn pran baton yo santi yo. Wi, te mal. Ok guys, eksperyans kote yo te konn fwete lekòl. Èske l te fè mal? Wi, l te fè mal. Men èske si n t ap fè l jodi a, nou t ap kapab? Wè, men, double pou double sentiwon. Si ou pa konnen se yon pwent ou mete l ap pike. Se pa pou fè mal, non. Ay, sa pa fè mal, ok. M pa fout te bagay ou. Sèl fason w ka ede nou, se lè w gade videyo sa jiska lafen e abone ak chanèl la. Kite yon like, yon comment, yon pataj.